Si w gen kap, videyo sa se pou ou, rete la. Hello guys, anfen mwen de retour. Sorry guys, mwen kite nou pou kont nou san okenn eksplikasyon. Fòk mwen di nou se pat volontèman. Donk rezon k fè m pat fè videyo, m pat monte videyo, se paske laptop mwen kraze. Mwen vin gen pwoblèm pou m travay videyo yo. Mwen pèdi prèske, wi, mwen pèdi 5 videyo. Malerezman, paske m te fin filme yo, mwen pat ka travay yo. Donk, jodi a, mwen jwenn yon bon pwochen ki fè m jwenn yon aplikasyon ke mwen ka travay videyo a sou telefòn mwen. Donk, m tèlman kontan, m pa konn nan ki nivo m ta di nou jan m kontan. Mwen pote yon bon nouvèl pou nou. Paske jodi a, mwen pral eksplike nou kòman nou fè gen kap, sa k fè nou gen kap, e tou, kijan nou ka rezoud pwoblèm sa. Lè ou gen kap, sa pa vle di cheve w ap pouse. Kòman nou gen kap? Kap pwodui akoz de swen ou itilize pou cheve w. Akoz de move abitid ke malerezman nou genyen ke pa bon ditou. Poukisa m di swen ou itilize pou cheve w? Cheve w gen yon don li vin avè l, li ne avè l. Don sa se don pou l absòbe nenpòt pwodui w ap itilize a. Lè w fè swen pou cheve w, cheve w bwè yon kantite oubyen manje yon kantite, epi rès kantite ki rete a l rete sou sifas cheve a. Donk, se bagay menm si w lave yo a dlo, a rens a chanpou ki p ap sòti. Se youn nan rezon ki fè li enpòtan pou nou evite itilize yon ekip pwodui e kite yon ekip abitid. Pwodui ki full a silikòn. M ap priye nou an gras, evite pwodui ki gen silikòn. Pou yon rezon ki trè senp. Se tankou m ta di w silikòn, li la pou l ba w bèl devan. Donk, jan m sot di nou an, silikòn se misyon sa l genyen. Sa vle di, li ba w aspè ke cheve a bèl, li an sante, poutan okenn swen, okenn pwodui p ap rantre nan po tèt ou paske li la pou l fòme yon baryè. Li, sèl lè m ta konseye yon moun itilize pwodui ki gen silikòn, se sèlman lè w ap pase cheve w. Paske lè sa, li pwoteje cheve a. Men, si w ap itilize l nan swen, se lave men siye atè. Donk, kisa ankò ki ka koz nou gen kap? Dezyèm bagay, se penyen twò sere. Penyen twò sere, nou konn remake, gen moun ki penyen, li tèlman sere po tèt la pete, oubyen po tèt la blese. Genyen m konn wè ki fè pij tou sa. Fòk mwen di nou fòk nou evite sa, paske lè sa rive nou toujou gen tandans dèyè yon ti lwil oubyen yon ti pomad nou mete pou apeze doulè a. Ebyen, kisa ki pou rive aprè? Aprè w ap jwenn kap, paske li aprè maleng sa yo ou te gen nan tèt ou a, ou mete pomad ladan yo, sa l fè li bouche pò yo, yo pa respire jan m te di talè a, e lè yo pa respire sa koz li vin repwodui kap. Twazyèm aspè se itilize peny oubyen bwòs yon moun ki gen kap. Donk, depi moun nan gen kap ou itilize bwòs li oubyen peny li, li fasil pou pran l tou. Ankò, jan m sot di l pou silikòn nan, de pwodui ke nou genyen n ap itilize, ke nou itilize mal, koz nou gen kap. Mwen pral eksplike nou poukisa mwen di pwodui nou itilize mal. Pafwa, moun nan pa konnen ki powozite l genyen oubyen pafwa nou konn vle pèfeksyone yon kwafi, sa koz nou itilize anpil pwodui pou yon fason pou cheve a ka kouche, pou cheve a ka plat, pou l ka swa. Lè sa nou toujou gen tandans mete anpil pwodui. M pral moutre nou kijan nou kapab fè pou nou trete kap. Ki swen nou ka fè pou nou trete kap? Toudabò, premye bagay ou gen pou fè lè w gen kap, se yon swen detòks. Pou netwaye, pou anlve tout sa nou pa ka wè a lèy ni nan cheve w, nan po tèt ou, nan rasin cheve w, pou l netwaye, pou l clean yo, epi pou rekòmanse avèk yon baz pwòp. Donk, se youn nan bagay ki trè, trè enpòtan pou moun ki gen kap konnen. Li trè enpòtan pou fè swen detòks omwen 2 fwa nan mwa. Kounye a, m pral moutre w kòman w ka prepare swen detòks yo, ki se bagay ki trè fasil ke w ap jwenn tout kote nan kizin lakay ou, jan m toujou di l. Anvan mwen ba w, mwen pral moutre w kòman pou fè swen detòks la, m ap konseye w, si w poko abòne, ou kapab abòne. Paske mwen menm, mwen la pou m ede w pran swen cheve w, pou m ede w fè cheve w pouse bèl e sitou an sante. Pa bliye sa timoun. E m ap konseye w tou, aktive klòch notifikasyon an lè w fin abòne e pataje videyo a, konsa lòt moun ki gen kap ap benefisye de menm byen sa a. Pa bliye tou, si w poko swiv mwen sou TikTok, mwen konseye w al swiv mwen, paske la mwen la pi souvan ke sou YouTube. M ap tann ou abòne anvan m moutre w swen an. Ou fin abòne? Mèsi. Prepare yon swen detòks se bagay ki pi fasil. Sa n ap gade a se poud kafe. Ou kapab fin koule kafe w epi ou pran ma kafe a, se ankò mye paske poud kafe a mouye. Men pa m nan la l te sèk. Mwen pral ajoute 3 bouchon lwil kokoye epi answit m ap ajoute lwil mant. Lè m fin ajoute yon bouchon lwil mant, m ap mete ankò siwo myèl. Silvouplè, sonje siwo myèl la, se siwo myèl ki pur la. Evite itilize siwo myèl yo fè pou manje ansanm avèk pancake. Paske, sa yo se yon bagay yo rafine pou yo ka manje avèk yon bagay, men li pa pur. Se menm jan pou lè w ap aplike siwo myèl sou vizaj ou, toujou sonje aplike sa ki pur la. Sinon, se kòve w ap fè. Sa se lwil mant lan, mwen mete yon bouchon, epi answit mwen pral melanje yo. Lè m fin melanje l, m ajoute siwo myèl mwen, epi se tout sa ou ka fè. Ou wè, nou ka remake jan se yon bagay ki senp. Se tout sa ki rele swen detòks la. La, depi m fin ajoute siwo myèl la, mwen melanje l byen melanje, li prè pou m aplike sou cheve m. Lè w ap aplike sou cheve w, se pou fè masaj pou po tèt la, netwaye po tèt la ansanm avèk tèt dwèt ou, fè ti masaj pou li, yon fason pou swen an ka efikas pou netwaye po tèt la. Ou gen kòm misyon pou fè sa 2 fwa pa mwa omwen. E lè sa ou pa ka pa jwenn rezilta afè kap la. Okòmansman, l ap leve tout kap yo. Epi answit, w ap kontinye fè l, w ap kontinye fè l. Mwen fè 2 swen detòks, yon fason pou tout moun ka jwenn. E tou, sa ka rive yon moun alèji avèk yon bagay, ou jwenn yon lòt mwayen. E pa bliye tou, mwen gen yon lòt swen detòks ki ankò pi fasil, li sou TikTok. Mwen fè a bikabonat avèk rens. Sa se dezyèm swen detòks la. Sa n ap gade nan bòl la la, se argile verte. M konnen tout moun konn argile verte, e mwen menm, se Ayiti yo soti avè l pou mwen vini Sendomeng, paske l te difisil pou m te jwenn li. Mwen aplike yon, mwen vide yon kantite dlo ladan l yon fason pou l ka likid, pou lè m ap aplike l sou cheve a. Men atansyon! Lè n ap aplike swen detòks, sitou pou swen detòks ki fèt ansanm avèk argile la, se pou nou sonje mouye cheve nou, demele yo avan. Paske argile la se yon bagay ki ase di, ki rèd, si w pa demele cheve w, sa ap fè cheve w kase. Paske lè w ap pase l nan cheve w, li ap difisil. Sa se lwil mant ankò. Mwen mete lwil mant lan, se jis yon fason pou ka apeze doulè a, pou ka apeze po tèt la, pou lè w ap aplike l, pou cheve a pa kase. Vwala, se te tout sa w te bezwen pou ka prepare yon swen detòks. La swen an fini, li prè pou aplike sou cheve a. Sa se kote mwen fin aplike yo. Nou kapab remake jan cheve a lèd, men apre sa, tout bagay ap vini nan nòmal. E y ap trè klere, trè bèl, san okenn pwoblèm. Donk sa se kote mwen menm fin aplike pa m nan. Nou kapab remake tout kò cheve a jiska pwent. Guys, m manke bliye di nou, li enpòtan pou nou lave peny a bwòs nou yo. Si w gon kòmantè, si w gon bagay ou pa konprann, pa bliye di m li nan kòmantè a. Se te tout sa m te pote pou nou. M espere ke nou ap rezoud pwoblèm nan ansanm. Bye bye et à la prochaine.